Senyè se fòs mwen lè m nan danje. Tout espwa sanble fini pou mwen. Sòti nan tantasyon. Gad Jimmy, gad Jimmy. On peyi men nou tande kore non, w ap vin leve pye w pou bay moun. Eh, pa gen bagay konsa pa fèt. Se menm. Oh, se menm, se kòm bagay la. Sentespri, ou se dife k chofe nanm mwen. Lè frison dekourajman koupe nan mwen. Pèdi kouraj pou rele. M tande moun ap mouri maten, midi e swa. Kowonaviris. Se vre ke yo pa gen lafwa nan Bondye wi. Alòske nan Sòm 90, li di, se yon lapriyè pou tout tan. Yo genlè panse lapriyè sa fini. Non, lapriyè sa poko janm fini non, paske se bagay ki te sou tan depi lè Moyiz ke Bondye te ekri bay Moyiz pou fè l konnen l p ap kite vye move dezi, vye move maladi ki ka touye moun tonbe sou li. Monchè man, m pa konprann, m pa konprann tout la. M ap swiv yon bagay man, nou rive nan dènye tan an vre man. Monchè, Gadi, m tande yon maladi kowona, kowona k ap fè aktyalite deyò a la men. Kòman sa ye menn? Kòman sa ye menn? Mond lan fini man, mond lan fini. Ou tande man, maladi ap leve man. Plis ke sida bagay sa man. Prèske moun pa ka jwenn gerizon man depi bagay sa ap fèt. Monchè, jan m wè bagay yo la man, yon moun ou ta dwe repanti. Repanti. Paske, imajine, m ap sonje pwogram mèt la, lavi jije men, sa pa anyen, pa itil anyen men. Gade men. Sa m ka di w papa, ba Bondye dènye restan w tande papa. Afè DJ sa l pap itil ou anyen menn. Dènye mo a e nan men Bondye li ye papa. Monchè, m panse fè sa, men imajine w menn, m ap fin jwe pwogram mèt la, m pral lakay la, anyen m pa ba di mèt la, imajine w m nan lepè anndan larèd la, se di sèlman nan yon liv li rete, mwen menm anyen m pa regle anndan larèd, m pa konn kisa m pral manje menm. Monchè, jan m wè bagay yo, m gon lòt fason m pral panse, paske bagay yo konplike. Gade mwen, m bay Bondye dènye tan m papa, mwen m lage, m lage. Li enpòtan men, li enpòtan. Ey, w ap leve m ou ban m lage ankò, on son ou touye papa. Ou antre Gadji Mix. Oh, granmoun sa k gen la? Mezanmi, granmoun sa pa janm pa Non, fò sonje al lave men. E pa paske m ka pran Ki bagay, ki bagay lave men sa granmoun? M sot nan twalèt pou m al lave men nan. Non, li son ijyèn. Menm si la parole de Dieu di li p ap kite maladi, move maladi tonbe sou nou, men fò fè ijyèn nan tou, paske lè moun nan Bondye w se moun ki pwòp, ki onèt, ki saj. Oh, bon, kouman ou ta soti la, Gadji Mix? Bon, m sot deyò la, m sot fon ti mizik la, men granmoun ou pa janm pa nan yon liv bagay, poukisa ou nan itilize liv sa prèske yon liv, ou genlè pa konnen maladi ap bay pwoblèm nan peyi a granmoun. Wi se vre se pou maladi bay pwoblèm vre paske moun yo bliye ansyen pawòl ki ekri nan bib la. Se sak fè nenpòt ti epidemi yo tande pasi pala, kè yo pran sote, yo bliye la parole de Dieu di, moun ki mete konfyans nan Bondye li pap kite vye maladi tonbe sou li. Bagay granmoun bagay w ap vin pale al lave men bagay Paske ou pa wè chinwa yo se yo menm ki premye atake, gen bèt Bondye di w pa gen dwa pran e mete nan vant ou. M pa kwè nan bagay sa yo mwen menm, se afè mizik mwen w ap regle la yo. Ou pa kwè ladan yo. Se paske w gen tan ki fè. Si w pa kwè nan la parole de Dieu, Bondye ka met pase w pa eprèv wi. Se paske w gen tan ki fè mwen se nan mizik mwen, ki fè ou kole la nan liv sa, mwen se nan mizik mwen. Monchè, m ap mande pou Bondye papa pou l beni w, paske yo toujou di w moun ki se pitit moun. ki rete nan Labib sa yo, se yo menm Satan atake pi fò. Pou valè bagay ou gen pou fè granmoun ou kole la nan yon liv. Ebyen, se pi gran travay yon moun te ka genyen lè w chita nan Labib wi. Avèk bagay ki regade w granmoun. Kounye a tout jounen w chita nan òdinatè, òdinatè, ou panse sa ka mennen w nan syèl? Ou panse sa yo se bagay ou ka fè Bondye plèzi? Ebyen granmoun ou pap mouri granmoun, tout moun ki egziste ap mouri. Monchè kòmsi m santi w vle fè m pèdi konesans mwen nan Bondye m nan. E m ap di w sa gason, si w pa mete w a la dispozisyon pou resevwa la parole de Dieu, se wè w a wè moun a beni tande. Se wè w wè moun a beni tande. Granmoun sa se bagay bon wap pale la. Bay 5 2. Monchè, m wè w vini pou devye labib mwen rete m li. Senyè ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou. Bò isi a pa gen bal non. Si w bezwen tande mizik se pou tande T-bob pou tande kòman lòt nèg la rele ankò Delly Benson tout jou nou chita nan yon kay se Shabba w ap tann se Shabba k ap vin delivre nou se Shabba ki Bondye a. Monchè moman vle fèm pèdi lafwa nan Bondye m nan wi. Bondye papa ou menm ki linivè ki kreye syèl la tè a nou mande w ke w voye zanj ou touche chak kè ki pa vle tande w ki pa vle obeyi pawòl ou paske m konnen w se Bondye e wap toujou rete Bondye amèn. Gad Jimmy! Pwoblèm pa sa, Jimmy nan kay sa ou pa ka jwenn nan ou manje. Pandan w te rantre tou cho tou bouke fò w te gentan jwenn manje. Ann fè mizik mwen pase. Non m gentan konnen se travay satan wi pa okipe w. M ap oblije kite la pou ou, m pral fè w lage kò m anlè a. Ke volonte Bondye swa fèt sou lavi w. Kounye a pou timoun ou wè ou chita wap li labib poul pa wè de twa poul fè se mizik poul vin mete hein ou pa wè tan an fini se sak fè la pawòl Bondye m pap janm lagel tout sa yo ekri nan labib bon m pa mande Bondye fèy mal men m konnen. Ke Bondye chanje lavi chak timoun ki pa respekte granmoun e ki pa respekte la pawòl Bondye, li gen pouy pwan chatiman kanmenm. Banm fon lage kòm. Oh! Mesye, kòman m santi m la? Papa! Ey, papa! Mesye, m pa santi m byen non, mesye. Tèt mwen ap fè m mal, men. Gòj mwen ap fè m mal. Papa! Kèt mesye. Oh, m pa konprann sa k ap pase m konsa non, mesye. Mesye, sa k ap pase m konsa? Papa! Gòj mwen ap fè m mal. M pa santi m byen non, mesye. Kèt mesye. Oh, oh, oh. Sa w gen la Jimmy? M pa santi m byen, tèt mwen ap fè m mal. Sa w gen ou pa santi w byen an? Tèt kòm cho, ap fè m mal papa. M pa santi m byen menm papa. Ah! Pou mwen, sa w santi k ap fè w mal? M pa santi m byen menm, gòj mwen, tèt mwen, papa, yon fyèv soti sou mwen, m pa santi m byen. Ah! Kouman? Ou santi gòj ou cho? Wi, papa, wi. Ou santi san w ap tresayi? Konsa m santi m papa. Ah, e se sa m sot ap pale ak ou la wi. M tande yo di moun ki gen kowonaviris, moun pa gen dwa manyen yo. Mwen menm o non de Jezi m ap mete men anwo w ke m geri w, ke m chase movèzespri, move maladi ki pou tonbe sou moun. Bondye papa ou menm ki kreye linivè, ou di lèzòm ki fè redikil ansanm avèk ou, w ap kale yo, w ap fwete yo, e w ap kite gwo malè tonbe sou yo. Enben jodi a si w fè sa, se pou w ka fè Vladimir konnen se ou menm ki Bondye. Aprè ou menm pa gen ankò mizik, vanite, tout byen materyèl p ap mennen moun nan syèl. Ou di se pou nou obeyi ake ou, tankou nan bon tan ni nan move tan. Bondye Papa, mwen mande w ni vye maladi, ni bon maladi, kèlkeswa maladi lèzòm, kèlkeswa epidemi, nou mande w chase li e lave ba ou glwa menm lè nou redikil, menm lè nou gen tèt di Papa, nou mande w touche miche, gade li, kondwi li. Kouman santi w ka Jimmy? Kouman santi w ka Jimmy? M santi m yon ti jan m ye kounye a. Enben, fout jenou atè mande Bondye padon, paske se li menm ki la pou l geri tout maladi. Leve men ou di beni swa Etènèl. Beni swa Letènèl. Di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. M santi m kontan, m beni, m rejwi, paske Bondye fè mèvèy li jan l vle, jan l pito. Ke volonte Bondye swa fèt. Leve danse. Souke kò m wè. Non, m santi m nòmal kounya. Ou janm vole mwen. Ayayay, vole mwen. Ayayay. Enben, kèlkeswa moun k ap gade li pa lòt ke Bondye. Sa s on ti egzanp tou senp pou chak moun ki t ap gade yon ti bout videyo kon Sid Production. Ou menm ki enkyete w de maladi, ou tande pasi pala k ap tonbe sou moun, li pa lòt ke Labib nou voye jete. Se sa k fè kè nou sote, alòske l ekri nan Sòm 90, Moun ki mete konfyans li nan Bondye, l pap kite vye maladi tonbe sou li k ap fè moun pè nan mitan lannuit. Enben, chak moun ki t ap gade la, n ap mande se pou mete lafwa nan Bondye. Nou wè gen divès kalite maladi k konn vini dèfwa, depi l vini, l vini ak tout tretman. Ebyen, nou jwenn kowonaviris ki vini, li vini, yo pa ka jwenn yon solisyon pou li. Ebyen solisyon n pa lòt se mete lafwa w nan Bondye ki kapab geri w paske nou a la dènye minit, nou a la dènye tan. Ebyen ou menm ki sot ap gade ti bout videyo sa, Gadji Mix featuring Ton Sid, ebyen sa son ti egzanp tou kout pou nou mete lafwa nou nan Bondye e pou l geri nou, pou nou pa gen pyès kè sote, e menm lè nou ta mouri mò epidemi, men nanm nou va rezève ay jwenn Bondye Papa ki nan syèl la. Mwen mande ke Bondye Papa y beni chak grenn moun ki t ap gade e ki konprann e ki pral mete a la disiplin les œuvres de Dieu, les volontés de Dieu, nou mande w abòne, like epi pataje ansanm avèk chanèl Ton Sid Production. Mèsi. Senyè a se fòs mwen lè m nan danje. Lè tout espwa sanble fini pou mwen. Mwen rele osekou Pè Selès, dè milye, milye danj kanpe ak mwen. Si m rele Emanyèl, li tande mwen. Lè m rele El Shaddai, pa gen danje. Lè m rele w Sentespri, dife desann. Sentespri, ou se dife k chofe nanm mwen. Lè frison dekourajman vlope nan mwen. Pèdi kouraj pou rele w Emanyèl, Lespri li fòtifye nan tout moman. Si m rele w Emanyèl, li tande mwen. batay, pa gen danje.